Èske w te konnen ke ou ka itilize, gen kote nan kò w ke w ka itilize pou fè pase yon mesaj oubyen pou kominike? Ou pa t konn sa? Ou pa t konnen tou gen kote nan kò ki gen siyifikasyon yo, lè w touche yo oubyen lè yon moun touche yo? Enben, sitou ansanm avèk mesye ki souvan di ke medam yo pa renmen mande fè sèks yo, pa renmen mande fè bagay yo, videyo sa bon pou nou. E sitou avèk tout medam yo tou, pou nou pa kite si moun nan pa anyen nou, pou l ap touche nou nenpòt kòman. Jodi a mwen pote pou nou 5 kote nan kò nou ki siyifikasyon yo. Siyifikasyon 5 kote nan kò nou. N ap kòmanse pale pa men. Men nou. Ki siyifikasyon men nou lè yon moun touche l? Anpil nan nou menm ka konnen sa deja. Paske mwen menm lè m te fèk ap grandi, lè m te fèk ap fè ti demwazèl, yo konn di m, aprann mwen ke piga m kite ti gason grate men m oubyen manyen men m. Yo pa t ban m, poukisa sa vle, sa sa vle di? Enben li vle di ke mwen vle avè w. M vle gen yon relasyon avè w. Se sa l vle di. Lè w wè nèg la rete la, l ale pran san l pou li manyen w oubyen fanm nan l pran san l ap admire men w oubyen karese men w. Men se sa l vle di. M anvi gen yon relasyon avè w. Ok. Dezyèm kote nou pral pale se vizaj. Vizaj nou konnen sa deja. Se pou rezon sa yo di vizaj se paspò ke li. Se paspò vizaj ou ke yo. E sa ke yo di ri tout sa paske vizaj ou ka ban moun aksè avè w. Se kòmsi se yon pankart ki di ke èske moun nan ka adrese w oubyen èske li pa ka adrese w. Se pou sa ou wè moun nan di, a jan m wè machwè moun sa mare a m p ap rive sou li. Li di w moun, li di w kanpe la pa rive sou li. Se sa. E menm jan tou lè moun nan manyen vizaj ou, li vle di w ke mwen, mesaj ke w vle fè pase an, li rive sou mwen. Mwen konprann sa w vle di an. Oubyen mwen renmen sa w vle fè pase an. Sa rive sou mwen sa w vle fè pase an. Se sa l vle di. Nimewo 3. N ap pral pale se do. Nimewo 3 se do. Anpil gason souvan itilize teknik sa. Sitou lè w wè y ap ede yon patnè yo simonte yon bagay ki fè yo mal, ou wè y ap peze do patnè a, yo peze do a. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di ke mwen la pou ou. Ou ka konte sou mwen. Sa vle di soutyen. M ap soutni w toutan m kapab. Ben wi, se sa sa vle di. Soutyen. Nimewo 4. Mwen pral pale de tay. Pa kite yon nèg ki pa moun ou, yon moun ki pa moun ou ap manyen tay ou. Paske sa vle di ke m anvi w. M anvi fè bagay. Ou enterese m, ou rive sou mwen. Ya, gen feeling. Se sa sa vle di lè moun nan manyen hanch ou, manyen tay ou. Pa kite moun manyen w nenpòt kòman. Non. Pou mwen fini, nimewo 5. Cheve se yon kote sansyèl ki vle di ke ou atire m. Ou konprann sa? Oubyen fi an ka itilize sa tou pou l montre w ke li sou sa.